another episode of Generational Faith Ministry. My name is Sir Tamara. I'm here with Pastor Fafa. Byenveni tout moun. Yes, guys, we want to thank you for everything that you've been able to contribute to the program. Thank you for your feedbacks. Thank you for liking. Thank you for sharing. Thank you for subscribing. We want you to continue to like and subscribe so that you can continue seeing programs just like this one. Nou remèsye ou dèske ou share, ou fè kòmantè, then ou j'aime. M kwè si yo di sa an kreyòl, non, j'aime fransè, ou j'aime. E mèsi dèske ou fè sa. E kontinye fè sa afen ke nou menm tou, nou kab konprann feedback la. Lè yon moun fè kòmantè, li bon pou nou, nou menm nou wè kote ou kanpe, èske ou menm ou vrèman anbrase emisyon sa ke nou genyen pou ou an. Mèsi dèske ou fè sa. Exactement, guys. Kòm ou wè aprèmidi sa la, oubyen nan moman ke w ap gade pwogram nan, ou wè atmosfè la chanje paske nou abiye an woz pou n al ba ou pwogram ke nou genyen pou aprèmidi sa, paske n ap pwomote lanmou. Nou pral pale de liv Doktè Chapman ekri ki se The Five Love Languages. Nou te pwomèt ou sa, ke nou pral diskite ki langaj damou ke patnè yo pale. Doktè Chapman, Gary Chapman ekri liv sa, li di konsa ke chak patnè, Pastè Fanfan, yo pale yon langaj damou. Se up to ou menm pou detèmine ki langaj ke patnè w pale, pou pale menm langaj sa avè l. Ou pa janm panse ke yon jou w ap regle yon bagay, ou panse w ap fè yon gwo bagay, epi bagay la pa tonbe daplon jan w panse a. Paske pafwa, w ap pale langaj pa w, ou pa pale langaj damou e patnè a. E Doktè Chapman di konsa ke pafwa, patnè a pa gen yon sèl langaj damou lan non. Patnè a konn gen de langaj damou. So it's up to you to determine what language your partner speaks and you speak that language to your partner. Senk langaj damou. Yes, yes. Sa vle di nou chak gen yon langaj damou, yon bagay ke nou menm nou renmen ke patnè la fè pou nou. Sa vle di ke nou kapab gen yon bagay ke nou renmen, lè li fè l pou nou, youn nan senk langaj yo, lè li fè l pou nou, nou menm nou apresye sa. E petèt nan senk sa yo, gen youn ki li menm li pale avèk li, pa vre? Exactement. E li enpòtan pou nou konnen ki langaj patnè nou pale. Yes. Paske tipikman sa moun gen tandans pou yo fè, y ap pale langaj pa yo, epi yo panse se langaj sa patnè a pale, epi sa yo fè a pa tonbe daplon. An nou di konsa ke ou panse ke madanm ou renmen flè. Epi madanm ou se yon lòt bagay li renmen. Li renmen ke lè w di l mo d'affirmation. Epi kounye a la, ou menm w ap pot flè, w ap pot flè, ou panse ke sa pral fè yon gwo bagay, epi madanm nan li gade flè a, l mete l la, oubyen l mete l yon lòt kote, ou di, Sa pa fè l vibre. Non, li pa fè l vibre. Epi ou menm ou di, ah, depi m fè yon bagay pou madanm sa, li pa konprann mwen, li pa renmen sa, men se pa langaj li w ap pale. Doktè Chapman di gen senk langaj. Premye langaj la, guys, se mo d'affirmation. It is words of affirmation. The second one, dezyèm nan, se acts of service. Kote ke ou rann sèvis avèk patnè w la. Twazyèm nan, se receiving gifts. Kote ke ou bay patnè a kado. Ay, sa bon. Katriyèm nan, se, guys, ou spend time, quality time. E pa just spend time, w ap gade TV, lòt la nan computer, non. Quality time Ansanm, right? Together. Quality time together. That's the fourth one. Katriyèm nan, ki se quality time. The fifth one, senkyèm nan, se physical touch. Ah, Kote physical touch. Yes, sir. Gason yo renmen sa. Medam yo renmen tou. Pa sèl gason yo renmen, non? Wi, medam yo renmen. Paske physical touch la gen tout kalite de physical touch. Nou pral antre nan pawòl sa yo, nan senk kalite sa yo, ki se words of affirmation, acts of service, receiving gifts, quality time, and physical touch, guys. So, an nou touche premye a, Pastè Fanfan, ki se words of affirmation. Gen moun ki renmen ke si l ta met yon bèl ti wòb sou li, oubyen ke si l ta gen yon bèl chemiz, oubyen l al fè cheve l, lè l vini, patnè an rekonèt sa. Oh baby, ou gon bèl wòb wi, li fè w byen. Oubyen, you look handsome, gade yon haircut, m pa janm wè sa deja. Sa fè moun nan vibre, kote ke ou afime moun nan avèk pawòl, pawòl ki sot nan bouch ou, ou di moun nan ke ou kontan ki sa l ap fè, oubyen ke ou bay moun nan de mo ki fè l konnen ke li fè yon bagay byen. Ah, se pa tout moun non ki renmen sa. Non. Se pa tout moun ki renmen bay moun konpliman, non. Ah, e pa tout moun ki renmen bay moun konpliman, men si se langaj sa patnè w la pale, ou oblije chache yon bagay pou konplimante l. Manje a te bon, oubyen ke ou di l konsa ke, m renmen lè w al fè makèt paske ou konble kay la avèk tout sa kay la bezwen. Sa ap ankouraje moun nan, guys. E ou konnen tou, Labib ankouraje sa tou. Ok. Nan Efezyen 4 vèsè 29. E li fè w konprann ke yon pawòl ki edifyan, se yon pawòl ki edifyan, se yon pawòl ki fè moun nan kontan. E si ke ou toujou itilize de bòn pawòl, de pawòl ki fè kè moun nan kontan, m kwè li pran plezi nan sa, wi. Egzakteman. E l ap kontan tou. E Labib menm di nou ke yon pawòl dous calme la fureur, avèk yon pawòl di, li eksite kòlè. Li eksite kòlè. E toujou bon, se sa k fè l toujou bon pou nou ankouraje patnè ou. E sa l fè ki bon, fè l konprann sa. E sitou li genyen yon bagay ke li fè, ba l konpliman. Egzakteman. E gen de moun se sa ki vrèman ba l ankourajman. Se sa k fè ou bezwen konnen langaj la wi guys, paske men ou menm ki panse ke se flè w ap pote pou patnè a, epi li menm l ap chache yon ti mo dankourajman nan men w, li gen dèzane avè w, li pa janm jwenn mo ankourajman sa a, guys, li p ap fè l fleri, li p ap fè moun sa a santi l ankouraje. Men gon bagay tou wi sister. E lè moun nan abitye avk moun nan, l ap konnen wi. Pa vre? Yes. Si l konnen ke madanm ni oubyen mari li renmen lè w fè l konpliman, e li toujou bon pou nou fè sa. La, m dakò avè w, Pastè Fanfan, e m pa dakò avè w. Paske, kote ke m dakò avè w, si w gen dèzane avèk yon moun, li kapab konprann, ou kapab konprann ki langaj li pale. Men pafwa, gen de moun ki konprann langaj ou pale a, lè fini, li pa janm pale l avè w. Oubyen l ap eseye renmen w pa rapò a langaj pa l. Men, moun ki renmen mo dafimasyon an, mezanmi, se ba li l. Yes, you're right. Nimewo 2 nan five love languages yo, se acts of service. Sèvis randi. Pafwa, guys, gen de moun langaj pa l se fè l ba l sèvis. Nan ki sans ou ba l sèvis? An nou di moun nan se li k konn abitye clean kay la, Pastè Fanfan. Epi men yon jou li sot travay, li jwenn kay sa netwaye, atè a bale, atè a gade li mòpe, asyèt yo lave, epi li jwenn ke anpil bagay ke se li k ta pral fè yo, ke l sot travay byen fatige, li vin jwenn bagay sa yo fèt. Moun sa gade, l ap ba w lemonn antye. Oh wi, oh wi. Kè l ap kontan, wi. Kè l ap kontan. E ou wè, e Jezi montre egzanp la. Jezi te lave pye disip yo. Yes. Alò, disip yo li menm, yo panse yo pa t alawotè. Yes. E ke pou yo wè ke Jezi, antanke mèt yo, antanke chèf yo, vini, li lave pye yo. Wow. Ou jwenn li nan Jan 13, vèsè 14 a 15, e 15, si w ap li l, w ap wè kote ke Jezi te fè sa a disip yo. Sa vle di li te vle rapwoche yo, rapwoche li prè de disip yo, epi li fè yon ak de sèvis. Yes. Li lave pye yo. Egzakteman. Li montre yo lanmou pa rapò a sa l fè. Li di li pa t vini pou yo sèvi l, but li vini pou li menm pou l sèvi. E Bondye montre ke li sèvi ou menm tou nan relasyon pa w. Chache konnen kisa w ka fè pou patnè an. Yon patnè, m garanti w sa paske se youn nan langaj damou pa m, se acts of service. On patnè ki vini, ki jwenn timoun yo benyen, ki jwenn ke kay la clean, w ap byen pase. M garanti w sa. Depi l vini, li te W ap byen dòmi. W ap byen dòmi. Se yon garanti. Sa se kòmsi w te. W ap byen manje tou. Se kòmsi ou te mete kòb labank, pita ou pral withdraw kòb sa, ok? W ap withdraw kòb sa, m garanti w li. Li vini. Se li menm ki ta pral fè tèl bagay, li jwenn bagay yo clean. Oubyen li ta pral fè manje, li jwenn manje a kòmanse. Epi kounye a la, e pa li menm ki pral kanpe, pèdi tan fè bagay sa yo, epi li pral spend time avè w, m garanti w ap touche, ok? Sa se yon bèl konsèy ou bay, wi. E si ou konprann, w a aplike. Egzakteman. Chache konnen, èske patnè pa w la se acts of service e se kijan rele sèvis randi ke patnè w la renmen. Twazyèm pwen an, twazyèm ak la, Pastè Fanfan, se receiving gifts. Ya. Se yon bagay anpil moun renmen. Gen patnè, se langaj sa yo pale. A, si w pa bay anyen, ou pa nan anyen. Ou pa bay anyen, ou pa p resevwa anyen. Mwen di w sa, tout langaj sa yo, se nan bank w ap depoze. Men gen moun, tout twa sa yo, yo renmen tou le twa. Se sa k fè Doktè Chapman di, gen de moun, se pa yon sèl langaj la l pale, gen de lè l pale de oubyen l pale twa langaj. Men pa gen moun ki pale tout senk alafwa. Li di ou ka pale de ou twa langaj alafwa. Gen moun, twazyèm nan, se l ap resevwa sa w pote ba li kòm yon kado. Li renmen kado. Li renmen lè fèt li pou l jwenn yon ti bagay. Yo pa di w al depanse anpil kòb, guys. Paske menm Dealz oubyen menm nenpòt store yo, w ap jwenn nenpòt bagay pou pote yon ti bagay lakay la. Nenpòt ti sipriz la. Li renmen. Li renmen sa. Oubyen ou te soti la, lè fini, ou vini avèk yon ti chokola lakay la, oubyen ou vini, ou pa bezwen gen kòb pou achte tout bagay flè a, ou achte youn ou de flè, ou pote pou li, oubyen mesye a, ou jwenn yon bagay nan lari a, ou konnen l renmen, li kapab manje yon ti chips, ou pote l ba li, men si w gen kòb tou, ou ka achte bèl ti bag, oubyen ou ka achte bèl bagay ki pou fè kè madanm ou oubyen kè mari w kontan, gen de moun se sa l ye, li renmen resevwa. Sa ajoute anpil enèji nan lanmou an. E ou bay moun yon sipriz avèk yon kado ke l pa t konnen. Epi pop, cheri men m pote pou ou. Wow! Bèl, bèl efè, bèl bagay. E gen moun se langaj sa yo pale, yo renmen. Ou konnen pafwa gen moun mesye tou, sa yo fè, yo chwazi yon bagay ke madanm nan renmen. Men yo pa di l anyen non, yon jou yo fè l sipriz. Exactement. E gen de moun tou, guys, e pa fòt yo. Yo pa t konn selebre birthday yo. Yo pa t konn selebre Christmas. Yo pa t konn selebre Valentine's Day, ok? Men moun nan vin nan yon relasyon, men Valentine's Day pase, l ap gade w nan je, men fèt ou pase, l ap gade w nan je. Ou menm ki konnen se langaj sa madanm ou mari w pale, menm si w pa t leve yon kote ke yo te konn selebre birthday oubyen yo te konn selebre Christmas oubyen on fèt yo, chache konnen, oh, madanm mwen e konsa l te leve, mari m se konsa l te leve. Li renmen kado, nenpòt sa m jwenn nan, oubyen m ap chèche pou m fè kè mari m oubyen kè madanm mwen kontan, m ap pote yon ti kado pou li. Sa m renmen nan Bondye, li toujou trase yon egzanp nou menm pou nou swiv. La Bible dit nan Jan 3:16, Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique. Bondye tèlman renmen lemonn, on sèl grenn pitit li a, li voye l vin mouri sur la croix pou peche mwen menm avè w. Men li pa t menm, nou pa t menm te ko fèt, pwovizyon an gentan fèt pou nou. Sa li enpòtan pou nou bay. Bay. Lè w renmen, ou bay. Bondye te sitèlman renmen, m renmen sa anpil. Bondye te sitèlman renmen lemonn, li bay sèl pitit gason l lan, on sèl pitit li a, li bay li pou sove mwen menm avè w, yon kado ke nou pa merite epi nou jwenn. Sa, gen moun ki pa resevwa l. Mwen m resevwa l. Èske w resevwa l? M resevwa l. Nou resevwa kado a. Exactement. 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 Guys, kado sa vo plis ke lò, ok? Tout kalite kado te ka genyen, pitit la ki vin mouri sou lakwa, nou aksepte li. That's it. Exactement. So, twazyèm nan se receiving gifts, guys. Katriyèm nan se quality time. Nice. That's my thing, guys. Quality time. Kote ke w ap pase quality time avèk moun nan. Se pa pou di w m ap fè TV ou menm ou nan computer, w ap fè yon lòt bagay, menm si nou nan menm kote a, se quality time. Non, quality time, se m ap gade w nan zye, w ap gade m nan zye, n ap pale ansanm, n ap spend time together. Kote Men n ap spend time kounye a la ansanm. N ap spend time together. Nou ankouraje moun fè sa tou. But nou avèk dè milye de moun la. N ap spend time devan moun. Nou avèk dè milye de moun la, sa e pa time ke m ap mande a. It's not my quality time. Alò, w ap pale de yon time ke moun pa wè nou? Nou toulède ansanm. Kote jounen an fini, kote ke m ap retire barèt nan cheve, m ap retire mont nan bra m, n ap pale kòman jounen an te ye, kisa k te pase, kibò nou t ale, tout sa, kote ke pye m sou pye w, epi w ap fè ti masaj nan pye m, epi. Kote timoun yo ye lè konsa? Guys, quality time nan trè enpòtan. Paske a moun ou renmen, fò w pase ti tan ansanm avèk li pou nou youn ka rekonèt lòt, pou nou ka gen ti date nou ansanm, kote ke san entèwopsyon lemonn, nou youn ap fokis sou lòt. M renmen sa anpil, quality time. Li tèlman bon. Ou sonje istwa nan Lik 10, vèsè 38 a la fen, istwa de Mari avèk sè li Mat, kote ke Jezi te ale nan yon bouk, Labib di ke lè l rive la, li te jwenn Mari avèk Mat, ke Mat te t ap kraze kò li. Sa di Mat te separe, si w nan kitchen, petèt ke Jezi avèk disip yo te nan salon. Egzakteman. Oubyen deyò a. Egzakteman. E ke Jezi t ap, Mat te rete, Mari te rete nan pye Jezi. E Mat te ap gade sa, li konplenn. Mat di, O, pou ki rezon mwen menm la pou kont mwen? M ap fè tout bagay sa yo. Epi men Mari rete nan pye Jezi. Yes. Ou konnen sa ki yon ti jan pi, yon ti jan di pou Mat? Se ke Jezi te reponn Mat. Li di sa Mari ap fè a pi enpòtan. Wow. Mari ap spend time. Mat li menm, Mat li menm t ap rann sèvis. Yes. Li t ap pale yon lòt langaj. Epi Mari li menm t ap fè quality time. E se sa Jezi renmen, quality time. Wow. Jezi renmen sa vre wi, guys. Fò w spend time avè l wi. Fò w li Bib ou, fò w priye avè l, fò w pale avè l. Li se yon Dye ki jalou. Li renmen pou spend time ansanm avèk li. E gen de patnè w genyen, se langaj li sa. Li renmen pou w chita ansanm avèk li, pou w ap ba l undivided attention, pou w ba li atansyon. Se pa pou w di w ap pale avè l, lè fini w ap gade siling nan, w ap pale avè l li menm, l ap gade w nan zye. Nou youn ap bay lòt atansyon. Ki konsèy ou ka bay yon moun ki pa depanse tan avèk patnè li? Kòmsi lè l vin sot travay, toujou chèche yon lòt bagay pou l ap fè, pou l pa nan kay la. Exactement. Ki konsèy ou ka ba yo? Sa se yon moun, ou ka di konsa ke relationship ou an, li kapab sou yon pant. Paske sa ou renmen, ou pase tan ladan. E ankò tou, si w sot travay, nou sot fè nenpòt 8 a 10 èdtan deyò, epi lè w vini, se nan telefòn nan w ye, oubyen se lòt bagay w ap fè, ou pa bay relationship lan time, m garanti w se yon bagay apre yon ti tan ki gen dwa mò. Ou konprann? Relationship lan ka mouri apre yon ti tan. M ap ba yon konsèy tou. Ou konnen isit, kèlkeswa kote moun nan ye a, moun nan ap travay, li gen yon ti tan travay li ba li. Ti tan sa a ou menm, eseye pran ti tan sa avèk madanm ou. Vakans, right? Eseye pran vakans ansanm. Fè yon ti vwayaj ansanm. E ale kite zòn kote ou ye, al nan lòt zòn. Pou fè yon ti depanse yon ti tan ansanm. Nou wè, sa ap ajoute nan lanmou an. Egzakteman. M pa ka konprann, Pastè Fanfan, gen de moun, li di konsa ke l al an vakans an Meksik avèk zanmi l, gason parèy li oubyen fi parèy li, sa se vakans pa l. Mari an li menm, l al an vakans apa avèk zanmi pa l. Yo rele sa girls trip. Girls trip or boys trip. Which is sometimes, si ou gen pitit oubyen ou gen sisters, which is great. But ou pa ka di m sèl ti vakans ou genyen an, se avèk boys yo oubyen avèk girls ou al fè l. Ou pa al fè vakans avèk mari w. What is that? You don't like each other maybe? I don't know. But kiltive maryaj la pa tan ke nou spend ansanm. Pa kalite de time. E lè nou rete ansanm tou, nou gen tan pou nou pale. Exactement. Ou sonje sa nou te pale semèn pase a? E kominikasyon. Kominikasyon enpòtan. Li ouvè pòt a kominikasyon paske nou chita ansanm, nou gen tan pou nou planifye ansanm. Right, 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 right. Quality time nan trè enpòtan. E gen de patnè se langaj sa ke yo pale. Senkyèm nan ki se dènye an, ki vrè enpòtan nan maryaj la, Pastè Fanfan, se physical touch. Yeah, ki se touche fizik, kote ke madanm nan oubyen mari an, li renmen ke lè w kenbe men l, li renmen ke lè w ap pase ti men nan tèt li, li renmen fè anbrasman, hug, e tan sa tou li kontni de time ke nou fè in bed as well. So, trè, trè enpòtan, fò genyen l nan maryaj la. Nou wè ke nan relasyon, si nou fè lekti, nou ouvè Labib nan Jenèz 2, vèsè 25, li pale de should become one flesh. Yes. Kòman yo kapab one flesh? Se lè ke nou konekte ansanm. N ap jwe match. E nou te di sa semèn pase a, guys. Kote ke match la trè enpòtan. Li kenbe nou konekte. Ou konprann sa m ap di w la? Li renouvle nanmou an. Kote ke se yon bagay Bondye te kreye. E depi w marye, guys, Bondye fè l bèl. Ou gen lisans pou li. Se enjoy it, guys. Whenever ou kapab, ou enjoy your husband. E whenever ke mari an kapab, you enjoy your wife physically. Paske pa gen lòt moun ki ka fè l pou li. Se ou menm ki nan relationship avè l, ki madanm ni, ki ka fè l pou li. Se ou menm ki mari l, ki ka fè l pou li. Paske sa se yon bagay Bondye kreye e li bèl lè l fèt byen nan kontèks maryaj. Kòm nou pale de relasyon, mari a madan, e si nou ta fè yon kout pye tou nan relasyon moun a moun, Jezi te di timoun yo vin jwenn li. Laissez venir à moi les petits enfants. Yes, li te anbrase yo. Li te anbrase timoun yo. Sa se physical touch. Physical touch, yeah. Se e la ou kapab santi tout amou travèse. Exactement. E lè ou anbrase yon moun tou, e ou santi ke lanmou an, li menm, li manifeste. Exactement. E pa neglije fè sa, guys, lè ke mari w oubyen madanm ou pral travay, kiss them goodbye oubyen kiss them see you later, paske ou pa janm konnen si se pa dènye fwa w ap bay mari sa yon kiss oubyen w ap bay madanm sa yon hug. Oubyen lè moun nan sot travay, ba l yon hug, ba l yon kiss. E kote ke hug sa pral redwi tout strès moun sa te pran, brimad li te pran nan lari an, li vini, moun sa, li tonbe nan bra w, nan anbrasman sa. Ou konprann? Ke moun sa santi ke li apiye yon tandrès ke li pa t jwenn deyò a, li vin jwenn li anndan. E m garanti w, depi ou kòmanse fè sa pandan jounen an, sa se yon sekrè wi guys m ba ou. Ou kòmanse fè ti pale nan tèks oubyen ti phone call, ou kòmanse avèk ti hug lè moun nan vini, sa se kabann ou ap ranje. Ah wi, wi, wi. Sa se kabann ou ap ranje. E nou konnen ke 5 langaj damou sa yo, sa yo se engredyan ki pèmèt ke maryaj la byen fonde. Sa se engredyan ki pèmèt ke viv ansanm nan li pi solid e ke li parèt avèk trust, li parèt avèk kè kontan, e lè kè moun nan kontan, pa gen anyen ke l p ap fè de byen pou patnè l. Exactement. Guys, sa se yon platfòm ke ou sonje m te di nou n ap pale de tout et de rien. E 5 langaj damou sa yo, se yon conversation starter, kote ke ou kapab kòmanse yon konvèsasyon avèk patnè a pou di, men sa Pastè Fofa avèk Sè Tamara t ap pale, cheri, ki langaj vrèman ou pale? Paske nou genyen 20 tan ansanm, mwen menm m ka panse ke fè manje a, se sa sèlman m te bezwen fè pou ou. Oubyen m te ka panse ke pote kado, se sa sèlman m te bezwen fè pou ou. Men ki langaj vrèman ke ou renmen nan pati de 5 langaj sa yo ki se words of affirmation, ki se acts of service, ki se receiving gifts, ki se quality time, ki se physical touch? Ki langaj sa? Kiyès ladan yo ke ou pi renmen? Oubyen kiyès nan de ke ou pi renmen? Kounye a sa pral ede w a renmen oubyen a aprann kijan pou renmen patnè a plis. Ou menm ki poko konnen ki langaj patnè pa w la pale, li lè li tan pou al chèche konnen. E kòmanse e chèche nan chak langaj ke nou pale jodi a. Al gade pou wè kiyès nan yo ke patnè w la pale. Exactement. Epi, feed li. E ankouraje li. Epi, mete tout sa ki bon, tout engredyan yo nan sa patnè w la pale a. Exactement. Epi ou menm pou gen yon bon maryaj. Yeah. Sa pral ede maryaj la fleri, Pastè Fanfan. Li pral ede maryaj la fleri, m garanti w sa, si w aplike yo, maryaj pa w la pral chanje e li pral pi bèl, pi devan w a ban mwen rezilta, guys. Pi devan w ap bay temwayaj, paske m garanti w sa pral ede maryaj la. E m ap di w sa tou. Lè w konn langaj patnè w la pale, ou aplike li, pa genyen anyen ki ka vin nan mitan nou. That's right. Pa gen okenn moun ki ka vini pou li wonp yon relasyon konsa. Paske nou damou. Exactement, exactement. Nou damou. E anpil fwa tou, nou konn jeneralize les choses, Pastè Fanfan. Nou konn di konsa ke, oh, gason an, se physical touch sèlman l renmen, li renmen bagay vi konjigal la sèlman, nou jeneralize les choses. Epi men mari w la, li renmen lè w di l, oh, chemiz sa fè w byen, ou byen kanpe, you're so handsome. Epi men ou menm se physical touch, physical touch sèlman w ap fè. Alò, guys. Kòm gason. Majority of the time. M ka di kòm gason. Physical touch la, sa se nimewo 1. Lòt yo, li gen lòt toujou, men physical touch la, pou gason an, sa pa gen manti ladan. Mwen menm m ka di, Pastè Fanfan, an nou pa jeneralize les choses. Pli souvan, yes, se vre. Pli souvan, yes, se vre. Men not always, not always. Not always, but physical touch la se nimewo 1. Can you tell? Lòt yo ka vin apre. Can you tell what his love language is, guys? Silvouplè, fè kòmantè. Yes. Fè n konnen èske sa m di a se pa sa. Physical touch. Yes. Majorite of dè fwa, m pa di non, non, ke gason yo renmen physical touch. Men yo ka renmen yon lòt bagay tou. Guys, I know you're gonna prove me right, okay? That men not only like physical touch, but they like other things too. Too. Yes. Silvouplè, ekri, fè kòmantè. Fè nou konnen ou menm ki love language, ki pawòl d'affirmation, oubyen ki, èske se acte de service, oubyen èske se resepsyon de kado, oubyen èske se quality time, oubyen le tan ke ou depanse ansanm, oubyen èske se physical touch. Kisa? Fè nou konnen ou menm kisa ou pale, ki lang ou pale. Hey, kisa love language ye, guys? So we would love to know. So let us know in the comment what your love language is, and also let us know, do you think men only like physical touch, or do men like other things? So give us the feedback, and we would love to give what the result is next time. Èske se vre sa nou di an? But, sa nou vin avè l jodi an, guys, se pou fè w konnen ke maryaj la ka pli fò. Maryaj la ka gen plis pye pou l kanpe lè ke ou konnen ki langaj damou ke patnè w la pale. E dèske nou konnen ke maryaj la, si l fò, then kominote ap fò, then lemonn ap fò, then tout yon jenerasyon ap vin pi fò. Se sa k fè nou te vle ranfòse maryaj yo ansanm avèk The Five Love Languages. Yes, yes. M panse ke li enpòtan pou nou priye pou maryaj yo. Definitivman. Paske nan tan sa ke n ap viv la, gen anpil divòs. Yes. E m panse ke si ke moun yo aplike e yo konnen tou senk langaj damou ke patnè yo pale a, e yo egzèse li, e nou konnen sa va pote yon chanjman nan mond lan. Exactement. Nan mond lan, paske lè gen divòs, se timoun yo k peye sa. An nou pa konstwi yon mond kote ke gen anpil divòs, an nou konstwi yon mond kote gen mwens divòs. Mwens divòs, kote ke maryaj yo ret ansanm, kote ke lòt jenerasyon an ka wè de maryaj de modèl pou yo menm tou, yo ka fè sa Bondye mande pou yo fè, pou yo fè le vrai chemin, droit chemin. E kòm ou di, Pastè Fanfan, nou pral priye pou maryaj yo, paske Bondye di konsa ke kote de ou twa reyini, li la. Li la. N ap kenbe men ansanm pou nou priye, e ou menm tou, ou va vrèman, you know, jwenn ansanm avèk nou, e ke espri yo va kominike kote ke nou pral priye pou Bondye kenbe maryaj yo. An nou kenbe men, ou menm tou lè w gon chans jwenn avèk patnè pa w la, kenbe men, priye, epi ke Bondye kapab pwoteje maryaj yo. Amen. An nou priye. Sister Tamara priye pou moun. Exactement. An nou priye ansanm, guys. Dieu Tout-Puissant, Dieu de gloire, Dieu de bonté, Dieu de miséricorde, nou di w mèsi, Seigneur, pou gras ou. Mèsi pou amou, Seigneur, paske, oh, Papa chéri, ou te ba nou platfòm sa pou nou kapab vini ansanm pou nou pale de tout et de rien. E Seigneur, nou vin leve tout maryaj yo devan e sijè sa ke nou sot pale, Seigneur, de Five Love Languages. Kote ke Seigneur Dieu Tout-Puissant, nou chak ap eseye aprann ki langaj ke youn lòt pale pou ke maryaj yo ka ale vers l'avant, pou ke maryaj yo kapab reyisi, Bondye. Nou vin leve chak maryaj devan, chak koup, chak moun k ap gade nou, Seigneur, nan moman sa, Seigneur Dieu Tout-Puissant, ki gon maryaj, Seigneur Dieu, ke y ap eseye kenbe nan mond sa, nan moman sa, nan moman difisil sa. Kote ke maryaj, Seigneur Dieu, anpil maryaj ap brize, Bondye fidèl. N ap mande w, Papa chéri, ou va touche, ou va kenbe, ou va antoure, ou va anvlope fanmi yo, ou va anvlope maryaj yo, Seigneur Dieu. Se pou nou tèt nou p ap ke, se pou nou reyisi nan maryaj yo. Kote ke jenerasyon ap gade kisa ke n ap fè, Seigneur Dieu. Se pou nou reyisi, Seigneur Dieu. Nou pa dakò pou nou ke, nou pa dakò, Seigneur, pou maryaj yo ap brize. Menm jan l ap fèt dans le monde lan, konsa l ap fèt nan legliz, Seigneur. Se pou maryaj nou yo, Seigneur, maryaj kretyèn yo, Bondye, se pou yo reyisi au nom de Jésus de Nazareth. Ou di mande ke n ap jwenn, Seigneur. Ou di frape, Seigneur, ke ou va louvri. Men nou vin mande w, Seigneur Dieu. M ap mande w ke lamou ke ou menm ou ka bay la, li ka devèti nan kè nou, nan maryaj nou, Seigneur Dieu, nan maryaj chak moun k ap gade nou. Se pou nou reyisi au nom de Jésus. Se pou maryaj sa yo gen lamou. Se pou maryaj sa yo gen lajwa. Se pou maryaj sa yo gen lapè. Se pou maryaj sa yo gen tèt ansanm. Se pou maryaj sa yo, Seigneur, mare, Seigneur, pou yo pa janm lage. Paske w di sa nou mare sou tè a, li mare nèt. Nou mare maryaj sa yo au nom de Jésus. Nou mare yo au nom de Jésus pou koup yo kapab ret ansanm e pou nou ale vers l'avant. E nou priye w nan non pitit ou Jésus. À lui soit la gloire, l'honneur, louange au siècle des siècles. Amèn. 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 E nou kontan te pase ti tan sa avèk ou, guys, pou nou pale de five love languages yo, e ke pou maryaj yo kapab kanpe fèm dans le Seigneur. E ou konnen deja ke platfòm sa l ap kanpe, Pastè Fanfan, sou Women 12, vèsè 2, ki di, de génération en génération, ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés. À la prochaine. Bye bye.